Bonswa tout moun, se Johnson ki ansanm avè w pou Fast Production. Nou nan lari a pou n fè yon ti mikwo twotwa, pou n bay kèk moun yon ti prim. E konsa l ye nan sa n genyen nou pataje avèk nou. Ok, nou rankontre avèk zanmi nou ki se Bertho. Ki se Bertho. Bertho, kijan l ye? Sa nou pral fè ansanm avè w jodi a? E nou gen yon ti papye la ki gen yon ti monnen ladan. Paske ou konn bagay yo, nou pa ka di konbyen l ye. Men sa l ye, Bertho. Wi, nou pral ba w lajan. Pa gen pwoblèm. Kisa l ye? Èske w gen yon bon zanmi ou ka rele kounya a? Bon zanmi. Si w rele l, w ap jwenn li nan telefòn. M panse sa. Ou gen yon non ou ka rele? Yon gason oubyen yon fi? Talè, ban mwen. Sou apèl WhatsApp. Apèl WhatsApp. M ap eseye chans la, men m pral eseye mwen kanmenm. Non, fòk ou si w gen youn w ap rele, w ap jwenn. Talè, èske m gen nimewo l nan tèt? Fò m ta gade mwen, wi. M panse sa. W ap jwenn li. On fi. Li ka yon fi, wi, nenpòt. Non, sa vle di fò w si se yon fi. Yon fi. On fi? Enben ok. W a pral rele l. Men se bon zanmi w, se zanmi w. Zanmi w oubyen mennaj ou? Fò w di m klè. Pa yon mennaj, zanmi m wi. Èske se zanmi bò kwis oubyen? Non monchè! Ki zanmi? Ki zanmi? Zanmi. Fò w di piblik la ki zanmi. Se pa zanmi bò kwis. Zanmi senp, senp zanmi. Zanmi senp, senp. Enben ok. N ap ba w nimewo a, kòm telefòn ou pa gen chaj, w ap di nimewo a. N ap fè w rele sou telefòn sa a menm. Mete nimewo a. Ok. Ok bèl. Kisa l ye? Zanmi sa, kòm se zanmi w li ye, se zanmi w senp, li pale kreyòl. Li pale kreyòl. Ok. Se zanmi w senp, nou pral rele w. W ap mete apèl la sou, w ap mete apèl la sou spikè. W ap di l ke e gon bagay ou t anvi di l depi lontan, ou pa ka di l sa, e ke ou renmen l anpil. Ke w renmen l anpil. Zanmi an tou gade wi la. Ou pa bezwen konnen, menm si w te konnen te gen mennaj, bagay konsa, ou pa bezwen konnen. Sa m kraze fwaye. Pa gen pwoblèm. Sa sèlman w ap di l pou tande sa l ap di. Depi w fè l, depi w gen kran pou fè sa bon zanmi w lan, sa nan sa tou pou ou. Pa gen pwoblèm. W ap ka fè l. M ap kab. Relasyon an kraze, zanmi an kraze. Mezanmi, ret swiv, nou pral wè sa k pral pase. Ann ale. Ann avanse pi pre kamera a pou yo ka tande. M pral rele l. Ok, suspense. Suspense, ou mèt ale, ou mèt rele l. Ok. Avanse pou nou wè apèl la, avanse. Apèl la fèt. Ok. Mete l sou speaker. Mete sou speaker. L ap sone. Ok. Apèl la ap sone. Wap fè m kraze fwaye ti dam nan. Bagay. Pale bagay. Alo? Lucie? Lucie, kòman w ye? Si. Nou la wi. Mwen anfòm wi, ou byen? A wi, sa anfòm? Ok, kòman w ye la? A ou konnen nou la. A yon doulè tèt k ap kraze m la. Kounya m vin la, tèt mwen fè m mal. Bon, ou sot travay? Mhm. A, ou ta di m vin pase tèt fè mal sa pou ou? Ou pitit ou pa vini vre pitit? A wi. Bagay yo pitit, depi ou ka vini, vin pase l mwen pitanm, depi ou kapab. Depi ou ban m adrès la, m ap vini vre wi pou ou. Oh, hey, hey. Kontrabanda pitit. Ok, ban m adrès la, ekri l. M al pase tèt fè mal la pou ou. Bò play la. Bò play la, dèyè legliz, dèyè legliz sa pastè ki se Djoke ki yo rele pastè Willy. Ah, m dezòd twòp, m pa pale. Ah bon. Kounya timoun pa respekte granmoun ankò non. Hein? Timoun pa respekte granmoun ankò non. Ou pa granmoun de boo. Oh, m pa granmoun, timoun, vye granmoun mwen, vye bab blanch mwen. Tout bab mwen fin blanch, tout bò tèt mwen fin blanch, mwen sou baton, tèt chay. Mwen m pa wè sa. M pa wè sa. M pa wè sa bebou. Men yo pa nan mouda w bebou. Hein? Yo pa nan mouda w. Avèk yon ti manje m gen la, m ap frape l la. Je m pa nan bouda m. Yo ta de voye de granmoun yo pou ta pran. Yo ta voye m de granmoun yo. Ah, mwen pa ta pran granmoun. Non, dayè jèn timoun nou ye. Mwen konnen, gen bon ten. Ah, ben sa wi. Gen bon ten. Si m ap mache nan lari, moun pa p wè bagay sa, non? Non. Gras Bondye, m tan. Ah, e pou di konsa moun pa respekte granmoun. Non, ou konnen. Ah, m pa konn anyen, e pou. Bon, m di w konnen. Sèl tèt fè mal la m ta pral pase pou. Granmoun. Li t ap bon, wi. E bon m di w li t ap bon. Si m te son ou pa t ap di m sa. Pa di w sa, sa k fè sa? Bon, m ta pral lakay ou menm, m al di w sa. Ou konn ti, ou konnen m? Hein? Pisan. Pisan ni. Ou pa vle pou tèt fè mal la? Ou pa vle pou tèt fè mal la ale? Kilè w vin sanble lòt? Kilè w vin sanble lòt? Ebyen, lè w vini, w ap wè si m pa pale. W ap wè si m pa pale, mwen m al di sa. San Pedro. Ah, ok. Lè w vini, m ap montre w, m ap montre w pisan si m pa ka di w sa. Mwen non. Hein? Alo? Mwen menm non m di. Oh wi, mwen menm wi. M di ou menm ki tout sa. Oh, mwen ki tout sa wi. M pèdi lajan m nan. Tèlman m dezòd. Oh, ou pa respekte granmoun ankò non. Ah, pa pale m de granmoun. Ah, ou pa respekte m de pou ou? Sa k fè sa? Oh. Hein? Alo? Bon, m di w sa pawòl w ap di. Bon, m te ka di w pi pawòl ki pi dwòl. Sa t ap deranje w? Lè m m ap kale w. W ap kale m? E si m kòmanse di w pawòl ki pi dwòl? M ap kale w, m ap mete w ajenou. Bon, ou fèk take kale m. Pase m fèk take. Ah, ou fèk take kale m. Ay, kounya la. Ah, ou kòman santi kò w pran nouvèl manman w Ayiti ou se? M pran nouvèl yo, wi, tout moun anfòm. Ok. Sèl mwen pa. Ou poko pral ankò, non? Mwen menm, non, m poko prale. Trè byen. Konbyen de pou ou? Eh, non, yon moun k ap pase ki fè m ri. Moun nan wè m ap ri pou kò m. Ou kontan. Ah, ou kwè m ap pale avè w, fò ke m kontan. Ok, baby. Ou de m pale avè w, baby, fò ke. Eh? Ou kwè avè m w ap pale kò w kontan konsa, baby? Ah, m anvi di w pawòl, genlè. Epi m santi gon lòt moun ki dèyè w la ap sasiyèt ou. Non, pa gen lòt moun dèyè m nan, non. Ah, pa vre? Non, pa gen lòt moun dèyè m nan. Pa gen lòt moun dèyè m nan. Ah. Kè m kontan paske m ap pale avè w. Ok, m kontan. M renmen sa. Wè de m ap pale avè w, fò kè m kontan. M kontan. Mwen renmen sa, baby. Eh, baby. Hey. Eh, alo. Sa w konn kontan konsa, baby? Ah, m anvi di w pawòl konsa, m pa konn kòman m te ka di w li. Mwen menm di m vide, vide sou mwen. E m ka resevwa w. Oh, ou konnen. Ou men gratis ban mwen. Kisa w renmen? Hein? WhatsApp. On apèl WhatsApp. Ba sis wa. Ba sis WhatsApp ou te rele m di ok minit gratis mwen vwa 2 minit ou te rele m. Non, konnen jodi a, m te deside rele w m ka di w sa m ap di w la. Non, jodi a m te deside rele w m ka di w sa m ap di w la. Di m non. Ou konnen m renmen w anpil. Mèsi. Mèsi. Mèsi, bebou. Bebou, mèsi. Hein? Ou nèk di m mèsi anpil. M panse w ap di m ou menm tou, wi. Wi. M panse w ap di m ou menm tou. M di w mèsi dèske w renmen m anpil. Ou pa renmen m tou? Oh, bon, men ou konnen vye bout bebou m ye. Ou konnen vye bout bebou m ye. M pa ka pa renmen w, bebou. Men ou pa renmen m jan m renmen w la non. Oh, bebou. Bon, m tèlman renmen w, bebou, wè m te nan yon ti bout bannann la m t ap manje ti alpaso, bon, men m prèske manje. Bon, ou di e granmoun ki non talè a, w ap bat mwen. Ou di talè a w ap bat mwen e ti e granmoun ki non. Non, talè ou te di w ap bat mwen e granmoun ki non. Pa tande non. Non, talè ou te di w ap bat mwen e granmoun ki non. Wi, bebou. E granmoun ki non, bebou. Oh, premye pitit gason nou ye. Ah, kidonk la. M pa ka pa renmen. Manman ak pitit pa ka renmen? Oh, manman ak pitit pi damou toujou. Ah. Manman, pa resi gen manman ak pitit k ap marye. Li t ap bèl wi. M pa nan blag. E moun chòt ou ye? M pa nan blag non. Gon kote ki rele nou mele. Nan chòt. Manman pran pitit, pitit pran papa. Mèsi Bondye nou pa biyolojik. T ap fè bagay la. Genlè lè w desann pou nou pa. Non, nou mele sa, m tande lè w panse pral nan chòt. Dakò, genlè lè w desann pou nou planifye, pou nou planifye sa. Pou nou pale de sa. Di m non, ou mèt pale avè m. Non, lè w desann pou nou ka pale. Non, lè w desann pou nou ka pale sa plis. Ah, mache maryaj la? E a manti non, m pa nan blag non. Ah! La lò bebou. M santi w pa nan blag. M ap tann ou lè w desann pou nou ka pale sa, de sa plis. Wi, bebou. Wi. Bebou. Hein. Ba, si se lè m desann bebou pou w pran non. Sa k fè sa? Lè w desann. Mwen pale nan telefòn, wi, bebou. Non, lè w desann, ou gen dwa vin lakay mwen pou nou ka pale plis. Desann bebou, m sèl pedi pa m bebou. Ou pa vin lakay mwen pou nou. E pa di m, pa gen 2 jou ankò non, paske m travay yon lòt jan kounya, m yo voye m nan lòt otèl. Ah, ou p ap ka vin lakay mwen lè w desann? Hein? Ou p ap ka vin lakay mwen lè w desann? Rete bebou, ou menm lakay mwen m pa m pa la. Oh, enben kòman n ap fè wè? Bebou oh. Hein? Bebou pou nou wè, n ap wè. Hein? Ankèt sa se sou moto n ap ale. Sou moto? Wi, paske kou an kou pase. Ah, mwen m pa deside pa nan telefòn ankò avè w. Non. Anben, ok, bebou, lè m desann m ap fè w konnen. Dakò. An sa kòm aktivite, nou poze w? Nou poze m. Gade non, m ap rele w talè, m ale tande, m pral fè yon bagay la. An ok, bebou. Ou pa bezwen rele m sou nimewo sa ankò non, m pral bay li. Hein? Ou p ap itilize l ankò? Wi mezanmi se konsa jan n sot tande a gen bagay gen bagay e nou wè e moun Bertho sot rele a son moun ki pa ki rilaks, ki saj, ki pa pale avèk moun mal e men m pa konnen si l gentan konnen se pa vre se blag y ap fè kounya la. Nou pral retounen rele l pou n ka di, pou Bertho ka di l se yon blag, se te jis yon prank. On vwa ou pa rèd wi. Wi, wi. On vwa ou pa rèd. Se li menm. Wi, pou n ka di se yon prank. Pou n ka di se yon prank, ok. Nou pral swiv pou n wè pou n tande sa l ap di. Ok, n ap tounen fè apèl la. Pale. Bebou. Gade, se yon prank tande, se pa. Fò m te ka sa, John pale non, John la. E sa k ap fèt? Chéri de moi. Kòman w ye? Wè, M twò fò pou prank lan. Ou wè John ka fè m fè dezòd. John chéri, kouman w ye bebou? M anfòm wi. E ou pa di pisannit pou mwen. Ah, non. Antouka, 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 m felisite w, ou pa yon moun ki twò bagay, ou cool, ou cool, ou pa pale, ou pa pale mal a misye. M byen kontan wi. Antouka, antouka, m panse pita w ap jwenn videyo a. W ap jwenn videyo a pita. Wi, w ap jwenn videyo a pita oubyen demen si Dye vle. Ah wi, ok, pa gen pwoblèm. N ap tann ou, n ap tann ou menm pou n fè w pase prank lan. Enben wi. Ah wi, ok. Ma kounya m ap tann ou. Bèl bagay, bon travay. Wi, kounya m ap tann ou pou n ka fè prank lan ansanm avè w tou. Pa gen pwoblèm. Pase bòn aprèmidi. Ah wi, ok, ah wi, ok. Ok mezanmi, se te sa l te ye. E se te Lucie nou sot prank. Men li pa, li se yon moun ki cool, li pa twò pran nan prank lan. Nou di Bertho mèsi ki te la ansanm avè nou, ki te vin patisipe nan prank lan. E nou konnen chak semèn n ap gen 2 ou 3 videyo konsa ankò. Ok, peace, n ap kwaze. Fast Production li ye. Ciao.